Fanatik Djakout, m ap salye nou e m ap pran san m tou pou m fè yon ti videyo pou nou ki pa twò long. Mwen menm pèsonèlman, aprè 34 an ke mwen gen nan Djakout, m panse ke mwen dwe nou, atravè tout sa k ap pase deyò a, m panse ke mwen dwe nou yon ti esplikasyon. Paske tout jan ke mwen vire, bagay sa yo k ap pase, tankou pwoblèm nou wè k ap pase la, tout jan mwen vire bagay la, m tounen l, m pa ka wè pwoblèm nan. M chèche pwoblèm nan, m pa ka wè l. Premyèman, nou pa gen pwoblèm kote ke n ap goumen pou lajan. Si gen 200 dola, chak nèg konnen gen 50 dola, ou pran 50 dola pa w la, w ale. Nou pa gen pwoblèm sa a. Nou pa gen pwoblèm kote ke gon mizisyen k ap derespekte yon lòt mizisyen, nan sans ke li pral lakay li, l ap derespekte fwaye mizisyen an pou l al pale a madanm ni, ou di mwen pitit fi li, whatever. Nou pa gen pwoblèm sa a tou. Nou trè respektye nan sans sa a. Ok. M panse ke tout djaz gen pwoblèm. Men, yo gon jan ke yo jere pwoblèm nan, yo jere ti pwoblèm yo antre yo. Nou menm nan Djakout, nou pa jere l konsa. Depi gon pwoblèm, se rete w rete w wè bagay la gaye sou rezo sosyo. M panse ke se 4 granmoun nou ye. Si gon pwoblèm, nou gen dwa fè yon zoom, nou rele lòt nan telefòn, nou di, a mesye gen tèl bagay la, ann rezoud li byen rapid, byen rilaks, byen koul, san pa bezwen fè tout tole sa a. Ok, m pral ba nou yon ti egzanp ki trè, trè kout. Ok, pa egzanp, djaz la gen yon albòm ki prèske fini, k ap travay, ok, ki lwen, k ap travay. Gen mizik nou konnen, ok, sa a se Roro k pral jwe mizik sa yo, e se si ke nou met mizik pa Roro a pa pou li, bagay, n ap konsantre nou pou nou byen e fè aranjman yo pou jwe batri l, bagay sa yo. Aprè sa, ou rete, ou fin konsantre, epi demen si Dye ve, gon moun ki rele w, li di w, ou pa wè sa k sou rezo sosyo a, ou wè gon lòt skandal ki pete. Lè konsa, ou menm k ap travay la, kisa l fè w? Li fè w, ou dekouraje konplètman. Ou konn sa w di a? Ou di, wè bagay sa a, ban m fè yon poze sou li. Se konsa, se konsa nou feel. Anyway, fanatik Djakout, sa m ap di nou, m konnen ke nou pral fè yon ti pale antre nou, nan wikenn nan la. E m konnen nou pa ta renmen djaz nou kraze, m konnen nou renmen djaz la. E nou menm tou, n ap travay tou pou ti pwoblèm sa yo pa afekte nou. Sèl sa m ka mande nou, moun ki konn priye, fè ti priyè pou djaz la, pou nou retire djaz la nan pwoblèm sa l ye la. Tanpri se sa nou mande, fè ti priyè pou djaz la. Sèl sa m konnen, Bondye pi fò, m konnen ke n ap viktorye kanmenm. Mèsi pou konpreyansyon nou fanatik Djakout. Babay.